Lè videyo a pran lari an. M gon boul sou lestomak mwen. M pa ok, m pa santi m byen. Malgre m konnen tou, mwen gen videyo mwen ki te pran lari. Depi 2017 oubyen 2018, m pa raple m yon bagay konsa. Yo retounen avè l. Sa pa fè m mal ke videyo Widiana ki pran lari an. Paske mwen m te viv li deja, m te soufri l deja, m pa pre soufri l ankò. Paske m se yon moun ki gen anpil kouraj, ki gen anpil fòs. Men Widiana, nou mechan. M ap tou pwofite di Widiana kouraj. Si m te blese w avèk yon bagay ke m te di sou ou, m sorry. E m ap tou fè w konnen, m pa t janm pibliye voice ou, m pa t janm pibliye videyo w. Moun ki fè sa a, l ap peye l. L ap peye l. Anpil kouraj, priye. Bondye gen pou l pase ansanm avè w. Men nou mechan.